Kòman pou sekirize yon klasè Excel? A chak fwa ke w ap louvri klasè la, donk, egzijibleman, ou sipoze ensere yon modepas pou kapab ouvri klasè la. Donk, kòman n ap fè sa? Donk, dans un premier temps, klasè mwen an la, li poko anrejistre. La, tout kalkil mwen yo gentan fèt, san okenn pwoblèm. Tout jesyon done mwen gentan fèt. Premyèman, m ap konvèti done mwen yo an tablo. M ap seleksyone done mwen yo kòm sa. Epi, m gen de posibilite, swa m ale sou onglè Insert, m klike sou Table, answit m kòche kaz My Table has Headers, aprè m klike sou OK. Oubyen m fè Kontwòl L, answit m klike sou OK. OK, la fòk nou retire filt yo. M klike sou onglè Home, m ale nan gwoup Editing, m klike sou outi Sort and Filter, epi m klike sou Filter, la, OK, m retire filt yo, epi m ap fòmate selil sa yo, m ap met koulè de fon sou yo, m ap fòmate de selil sa yo, m ap met koulè de fon toujou sou yo. Epi m ap bay yon koulè de polis blan a tit lan e soutit lan. Ok, vwala. M pral anrejistre kounya. M ap klike sou File, klike sou Save. Answit, m ap bay fichye m lan yon non, klasè mwen an. M ap rele l Kinter Payroll. Answit, m ap chwazi anplasman an, m chwazi mete pa mwen sou desktop. Answit, m ap klike sou Tools pou m kapab al mete modepas la. M ap klike sou General Options. Answit, la m ap rantre yon modepas pou louvri, m ap rantre yon modepas pou li modifye. M ap klike sou OK. M ap klike sou OK ankò. M ap rekonfime modepas mwen an. M ap klike sou OK ankò. Mentnan, m ap klike sou Save. Epi kounye a, m kapab fèmen klasè mwen an. Li sou desktop la. M pral louvri li. Ok, Excel mande m yon modepas pou m kapab gen aksè avèk fichye a. La, li mande pou m rantre l ankò pou m ka gen aksè avèk li. Vwala. Donk, se konsa ou sekirize yon klasè Excel. Se konsa ou konvèti done yo an tablo tou. Mèsi bokou. Pa bliye abòne, like, pataje. Kite yon kòmantè si ke w gen kesyon. Dakò?